Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Aprè sa k te fin pase ansanm avèk madanm BM lan ebyen Panda fache l vin kot Keke kote l vin fè l repwòch epi l di li menm misyon sa l ba l vag li pa nan tenten konsa ankò. Ebyen Keke di misye pa gen bagay sa pyès misyon an ap toujou kontinye. Misye di ebyen ti fanm sa ebyen n ap fè tèt li. Keke di pa gen sa pyès m ap jere manzè tout bagay ap antre nan lòd manzè p ap ka fè jan de bagay sa yo ankò. Ebyen Aprè pawòl sa yo nèg yo lage pye yo ebyen Keke gon plan nan tèt li ebyen plan an li voye towo sa devan al kanpe manzè ebyen misye di manzè ou kwè yo di w pa mache ebyen kòm nou konn manzè se awogant li ye ebyen manzè ouvri kò l sou misye kote l menm rive fè misye konprann ke misye ta menm anvi touye Keke pou l ta pran plas chèf la se foli chèf ki pran misye Ebyen misye di si bagay mwen te sou mwen m te ka fann ebyen manzè di sa fò paralèl ebyen la pou la misye rale zam nan l fè presyon sou manzè l fè manzè tounen ebyen lè sa fin pase misye rive jwenn ak Keke l di a manzè awogant anpil wi m pa la manzè manzè ale vre men ta sanble se ou k pou ta jere manzè sinon se tèt li n ap fè ebyen Keke di pa gen pwoblèm mwen gon plan B ebyen misye di Anben, plan B a e pete bouda manzè Keke di pa gen sa pyès plan B a se nan menm li ye, se mwen kap jere manzè. La nap gade kote ti sòlda sa brake Donaldo, kote misye ap mande Donaldo pou madanm li, sètadi pou Astrid, ebyen Donaldo di misye kijan de kesyon sa yo, ebyen misye deside poul fè tèt Donaldo, ebyen pandan misye pral brake zam li konsa, ebyen se konsa Astrid rive sou misye. Ebyen jan nou ka wè la Astrid maltrete misye byen maltrete poul bal leson pou lòt poul pa janm fè derespektan sa ankò. La nap gade kote Dragon nwa fini pa met men sou FH kotel kòmanse ap bat misye ap mande misye kote prepre ebyen FH ap di misye lagem lagem m pa konn anyen mwen pa konn kot prepre ye ebyen misye kontinye ap maltrete FH ebyen vin rive yon kote misye nève kote misye deside poul kase kou FH ebyen se la mèt la pral debake ebyen l separe nèg yo ebyen jan nap gade misye met ajenou atè a misye nève. Ebyen mèt la di misye se pa misyon sa w te genyen ki misyon ou vle fè la misyon w se pou jere Fanfan ki gon pouvwa sou li ki ap dekontwole de jou an jou si ou pa gentan fon jan pou pran misye pou jere misye ebyen l ka twò ta pou ou ebyen tout tan mèt la tap pale ak misye ebyen jan nou ka wè la Fanfan te kache nan raje a tap tande konvèsasyon nèg yo ebyen yn fwa mèt la ale ebyen misye ale ebyen nap gade Fanfan kap swiv misye. Ou menm ki ta renmen konnen ki entansyon Fanfan, kisa Fanfan konte fè Dragon Nwa, ebyen se ret branche pou pa rate sak pral pase nan pwochèn epizòd la. Map di mèsi a tout moun ki tap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la, ou menm si w te abòne deja kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi Pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen nap wè nan yon pwochen videyo.